se machin nan. Li pa retire l. Yo vre. Ya, ya. Kòman vwayaj la te ye? Bon, kòman vwayaj la te ye? Nou te sòti Latòti, epi nou pran bato pou nou travèse. Men kote nou ta pral, Miami nou ta prale. Eke, men se sof ke nou jis te pran vwayaj lan akoz nou pa t santi nou alèz de difikilte n ap anplwaye avèk lòt moun ki vini sot Pòtoprens, epi nou fè antant nou, nou sòti. Sa k vin rive, lè nou vin rive, se yon bato BME ki pran nou. Pandan bato BME an pran nou, li antrave nou Naso. Lè nou rive Naso, sa vin rann ke nou santi nou nan plis difikilte de sa nou t ap soufri ann Ayiti. Dabò, dèske n se Ayisyen, nou gentan konnen tout sa k ap pase ann Ayiti aktyèlman. Lè nou rive, yo pran nou kòm chèf. Yo, lè yo vini, yo di nou y ap depòte nou pou nou voye nou Ayiti, Okap. Lè n gade nou wè yo pran avyon an, ki se Bahamas Air, yo mete nou Inagua. Lè n rive Inagua, sa nou sibi, se bagay m santi ke okenn Ayisyen pa konsène paske otorite yo, ni Leta pa konsène. Paske lè m rive, m jwenn yon pakèt ti jèn 16 an, 15 an k ap travay. Epi nou menm, n ap pran bato koz sitiyasyon peyi nou. M jis santi sa pa nòmal pou n yon gran peyi konsa. Egzanp, premye pèp nwa ki fè fyète tout nwa. Lè nou rive, kiyès moun k ap maltirize nou, ban nou kalòt, kout pye, fwape nou atè. Bon, gen menm 10 moun nou pa janm wè pou konnya. Yo pa t avè yo. Pami moun yo ki t avèk nou yo? Pami moun ki t avèk nou yo, yo pa t avè yo, nou pa janm wè yo pou konnya. Nou pa konn si se tiye tiye yo, ni nou pa konnen. Inagua yo fè sa. Yo te nan avyon an? Wi, yo te nan avyon an, yo vin avè yo. E lè nou rive Inagua, nou pa gen kontwòl yo? Nou pa gen kontwòl yo pou jiskensi. Yo bat nou. Nou pa bezwen pale, nou pa bezwen fè bri, nou pa bezwen anyen. Wè si nou kouche, yo di nou al kouche. Epi pandan nou al kouche konsa, epi se gade nou gade nou wè yo fwape moun. Epi pandan yo fin fwape moun, epi yo pran moun sa yo pa t avè l, ay bat li. Kalòt, bon gen nan yo, zye yo la aktyèlman la, kaye tou wouj. Gen nan yo la pou jiskesi. Sa, yo tèlman bat yo, retire rad sou yo, epi pran yon minòt, minote yo anlè konsa, epi pandan minòt la minote yo anlè konsa, epi yo desann pantalon, ba w baton, ba w baton, yo pa bezwen konnen si w te granmoun, si w te jèn. Kiyès moun ki fè sa? Se sitwayen oubyen se imigrasyon? Imigrasyon Defann Fòs. E m voye mesaj sa bay Nasyonzini. Egzanp, m konnen ki jwe yon gwo wòl ann Ayiti. M ta swete yo pran sa an chaj. Paske si Ayisyen rive nan nivo sa, m panse kanmenm pou nou menm ki sitwayen ayisyen tou, ki se polis, ki se sitwayen konsènan yo, m panse sa te ka pran nou an chaj pou nou te ka konprann sitiyasyon pèp ayisyen ap pase. Paske m pa kwè nou te ka nan nivo sa. Pou depi pèp ayisyen pran endepandans pou nou nan nivo sa. Bahamas nou te konn ap bay manje jis kounye a la se li menm k ap imilye nou nan sans sa. Bat nou, kraze nou, konprann, fè nou tout move aksyon ki pa bon. Gen fi, yo annik antre yo kouche yo. Konprann? Yo kouche yo nan stil. Epi bat yo, kenbe yo nan très cheve, souke yo, fwape yo atè. Tout sa m santi yo pa nòmal. Èske sitwayen ayisyen yo konsène yo pa, èske yo santi yo nòmal lè tout bagay sa ap pase nou pou yo ta chanje sitiyasyon peyi an, sikti peyi an, pou ta mete nou nan lòt nivo? Paske tout lòt peyi ap fè avan, nou menm se bak n ap fè. Poukisa? Kòman yo santi yo? Nou menm k ap pran imilyasyon ann Ayiti, n ap pran l nan lòt peyi. M panse kanmenm yon jou, yo ta santi sa pa nòmal pou yo, yo ta chanje sitiyasyon peyi a, paske n ap vote. M konnen mwen m fèt depi an 86, depi 86 la tou nou gen 38 an n ap pase mizè. N ap pase mizè la an Ayiti, jis nou ap rive pran bato nou pati, pesonn pa, sa pa konsène pesonn otorite. M panse kèlkeswa l te Okap, kèlkeswa l te Pòtoprens, yo ta santi s on lòt bagay. Mèsi. Dakò. Si yo di se.